Kraze m. Mwen degoubla wi. Mwen wi, hein, w ap fè stil, w ap pran pòz e bèl bon moun ou ye, hein. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Yo men, Degoubla fèk parèt nan zòn nan baz. Se sèl lote lap lote fanm yo wi menn. Se mwen menm depi m wè ti fanm ki rele Maeva, yon ti fanm ta fè pòz zuzu l bay. Degoubla nèg vin lè li met tout lajè peyi a. Oh, misye kraze manzè wi menn. M sezi bagay konsa wi menn. Li pa rele Maeva ankò non, ay Dayiva. Ki moun sa? Ou konprann? Mwen, enposib. Epi l ap toujou fè stil sou li. Wi. M sezi. Manzè k ap vin la wi menn. Li pral fè zuzu sou li. Wi, li pral fè stil wi menn. Yo manzè menn. Degoubla kraze manzè byen kraze menn. Eh, eh. Tande byen wi peyi a. Pa vin fè stil la, patnè m kraze w. Patnè m kraze w. Ay chou ay kwè dèk bagay. Ah! Degoubay fèk vin nan zòn nan gentan bay Degoubay plimon. Epi gentan vin di nou sa nan baz la. Gentan di sa nan baz. Degoubay ki vin nonmen nonm la? Wi, li di plimon. M bay pou Degoubay. Depi la m gentan wè kaka kap. Mwen degoubla wi. Hee! M pa manman poul kap ponn se pou chat pran l non. Mwen wi! Hein! Dekonblay. Tande byen wi peyi a. Oh cheri, sa w gen ou mòs konsa w vin sou mwen konsa, hein? M pa konprann ou, poukisa w frekan konsa? Oh m pa t fè anyen. Èske w pa kou glise menn? Sa k pase? Ki bagay men nèg fè avè w gen tan ap rakonte sa nan baz? Oh cheri, si m pa ta di sa nan baz, hein, kijan w fè konnen m jèn jan? An Dekonblay, e sa w ap mache fè? Ok. Oh, sa k pase? Eh, lè fini tou, e sèl mwen ki gen baz? Ah, epa kounye a la epi m te wè w sot nan baz ou la, ah, w ap repete sa? Hein? Ebyen Dekonblay, si m pa t al di sa nan baz, kijan yo t ap fè konnen m ba w sida? Wow!